k fè nou jwe ti mizik Bob Marley a. Finalman, bagay Jamayik la ke m te di se Ayiti pou l te fèt paske l pa t menm bezwen al fè Jamayik, se yon tan pèdi. E. La montagne a accouché d'une petite, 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 petite souris. Moun etranje ap kontinye gade nou kòm salopri, malpwòpte, ki pa kanpe sou anyen, kòm dabitid. Paske premye bagay, e se sa k fè nou eta nou ye la tou. Genyen moun ki ale lòt bò a, e ki anime de bòn volonte, pou ki ta jwenn ke yon bagay ta soti vre, men gen de moun k ale, k al dèyè djòb. Jis Jamayik, wi. Men, gen de moun k ale se dèyè djòb yo t ale. Epi tou genyen moun tou, e moun gouvènman yo menm, yo p ap separe pouvwa avèk okenn, alò yo pa lan elaji pouvwa avèk okenn moun, yo jis kapab ba w manje pou manje. Si w vle ti manje y ap ba ou, tankou moun ou te di m ki mande pou yo ba l ona avèk kisa? Bon, m te di w bagay la e te nan kafeterya. M pa renmen sa avè w non. Ou vin di l la. Wi. E mwen menm, mwen te toujou kanpe sou pozisyon m e rèd ke bagay Jamayik la pa t gen rezon dèt li. Paske m te konn pè, mwen m konnen moun, gouvènman sa a li menm, gouvènman Ariel Henry a, pa lan negosye pouvwa avèk okenn moun. E jou pou Ariel pèdi pouvwa a, se jou Ameriken pa vle l ankò. Apre sa pa gen anyen ankò ki kapab fè Ariel pa sou pouvwa li. E misye, se, misye ap fè yon demonstrasyon de pouvwa mare afè l Jamayik. Lan sa mwen menm mwen konprann. Pase misye di ke se li menm ki legal, ki konstitisyonèl. Ki kote Ariel konstitisyonèl la mezanmi? E sa l di moun yo. Se sèl li ki gen dwa pran desizyon nan peyi a, nan non peyi a. Wi! Pa gen okenn moun k ap mande l pou l ekilibre pouvwa egzekitif. Ou tande sa Ariel di moun yo? Apre sa, li genyen Edmond Supplice Beauzile, André Michel, nèg Bomon an. Sorel. Sorel Hyacinthe, moun sa yo, yo di moun sa yo fè règ tapaj pou li, joure moun, manke moun dega pandan yon bon bout tan. Yo di m tou, gon kote tèt sendik te di André Michel, Idiot! Taisez-vous! Se sa wi yo di m. Genlè lè André ap fè tapaj. Ou konn André mèt avoka. Yo di menm moun yo, Sorel Hyacinthe, André, Arodon Bien-Aimé. Alò, Arodon pa t nan akò Montana? Eh, ba, ou kwè? Arodon te nan Montana, monchè. On moun fè m sonje sa. Tim, tim, tim. Arodon Bien-Aimé fè pati de moun k ap joure moun pou Ariel. Arodon te nan akò Montana. Enben, bon. Arodon te nan Montana. Bon, gon moun ki te la di m tou de kan yo t ap joure. E sa k gen ankò? Non, lòt yo, e pa Ayisyen avèk Ayisyen, lòt la, lòt la, ou, e sa w sot di a la, lòt la pa pot bouch pe. Men yo di m moun sa yo se yo menm k ap, Ariel te gen pou l vini a 9 è di maten nan yon rankont, li fè espre l vini a 2 zè, jan m t ap di w la, fè lè pase. Epi apre sa, li manke moun yo dega. Men se moun yo, mwen menm m kontan, m p ap ba nou manti. Byen ke mwen menm si w ap pale. E nan ki lang yo joure silvouplè? Non, y ap joure nan lang pa yo a, ou konn Ayisyen, Ayisyen pa konn joure nan lòt lang non. Talè. Ayisyen se nan lang, Ayisyen ak Ayisyen k ap di betiz sou teren net. Non men kounye a la, kouman, kiyès ki tradui pou? Ayisyen ak Ayisyen k ap di betiz. Ki tradui pou Jamayiken yo. Mwen konsa mwen ak Ayisyen, gon bann ti salòp ki toujou panse tout moun se ti chyen menm jan avè yo. Mwen menm depi nan kòmansman jiska kounye a, m gen, m pa janm, nou pa janm tande m gen de langaj. M te di bagay Jamayik la se yon salopri li ye, li pa t bezwen al fèt. M pa janm chanje langaj, m pa janm di anyen. Mwen gon ti chyen anba live la anvan li te, oh pi ala Jamayik. Men ti moun gentan pran m ye. E nou gentan moun, mwen m pa pale ak okenn moun non. Sa m genyen m ap di a, m ap di li, pa gen okenn moun ki ka anpeche m di l, menm si m te byen avè w oubyen m pa t zanmi w wi. Nou janm tande m chanje lang la, Jamayik la se yon malpwòpte l ye, li pa t gen rezon dèt li. M klè sou sa. M pa ti moun ki ret avèk moun mwen menm. Fè kaka sa wi. M fèt wi. M toujou di nou sa, m pa soti yon kote moun t ap janbe tèt mwen non mwen menm. Pou al pise e non. Avan papa m mwen leve. M leve ak de granmoun ki ban m pèsonalite. M pa t gon moun ki t ap di m al achte. Lè manman m konn voye m al achte. Men si m pa vle ale, m pa ale non. Men yo p ap di m si w pa prale, yo p ap ba w manje non. M pa t leve konsa non. Donk m leve ak pèsonalite m. Bon sa w al fè anba live la? Non, gen de ti chyen fò w pale avè yo pou fè yo konn se ti chyen yo ye. Se yo k ap jape pou moun. Ok. Moun nan di m yo joure an fransè. Gen de ti chyen, fòk ou korije kaye yo. Mwen menm, se sou tè a m ap chanje lang, m ap vin pale lòt pawòl, m ap pwomot Jamayik, m t ap dakò avè w. Men. M toujou ret klè sou desizyon m bay Jamayik la se yon malpwòpte l ye. Li pa t gen okenn bagay pou Ayisyen te kite Ayiti, dayè bagay nan l pi lèd. Menm sa m pa t vle k rive a rive. Se, wi, nou pa t bezwen temwen sa yo, temwen karayibeyen sa yo, nou pa t bezwen yo. Egzakteman. Kounye a n al fè, n al fè, bon, fò m di w bagay la te fèt la tou l te kraze. Depi Ayiti, se yon bagay menm, mwen m pa t janm konn si bagay sa te fèt deja. L fèt deja, l kraze. Bien sûr. Kounye a caricom mennen l sou yon teren net, y ale fè, yo ale fè pi mal. Li pa ti net. Pwoblèm nan se nou l ye, se nou k pwoblèm nan. Klè. Se nou k pwoblèm nan, se nou menm ki se yon bann chyen. Nou tout gen, pi fò nan nou gen ke. Woy. Ki fè nou wè peyi a eta l ye a. E nou k pwoblèm nan. Nou tout gen ke wi Roody. Nou tout nèt. Non m pa gen ke. Oh oh. No. M pa gen ke. Men gade. M pa gen ke. Lè w te lekòl, lè yo t ap montre w Anatòl, yo pa di w gen ke, pa w la pa devlope. Enben m pa gen ke. E pa chen an k soti a pa chat la. A pa lòt la di, ou pa gen chat. Ou wè sa m tande, yon bagay la fè anba chal konnen tout moun, moun k ap, yon moun k ap mache figi Mateli, ou pa ka moun tou. Lè yon moun wè PHTK dèyè do Mateli yo ap mache, ou pa ka moun. Epi fò moun nan ki gen ti reyaksyon sa yo, tout se PHTK. PHTK degize. Bon, byen ke gon bann ti salòp ki pa PHTK tou k montre nou ki eta yo wi. Ou konprann? Kounye a gade kijan nou lèd. Bon, se vre ke se pa lajan ayisyen ki depanse, paske se envite yo te envite nou aux frais de la princesse. Men, Men ou pa konn ki kote yo pral tire l. Kòmsi la. E moun ki ban m kont randi a, m te gon moun ki, moun sa a, m te di moun sa a pa al nan bagay sa a. Kounye a, nan konklizyon, li di m, monchè, pèsonèlman, eksperyans mwen sot fè la montre m se yon veritab pèt de tan lè w oblije ap diskite avèk peyi moun peyi pa enterese. Lè w oblije ap diskite avèk moun. Avèk moun ke peyi a pa, moun ki dirijan peyi a, peyi a pa enterese yo, oubyen k ap fè, m te di moun nan sa, men kòm se yon jèn. Fò l t ale l t ap fè eksperyans. M te di, monchè, ou pa pèdi anyen la pa al nan malpwòpte sa a. M te di moun nan sa. Se li menm ki ban m kont randi sa la. M te konnen, m te konnen, gade, mwen menm gade, politisyen ayisyen an, pa gen moun k ap vin montre m li. Menm. Pa gen moun k ap vin montre m li. Ou wè la. Ni sa k nan pouvwa, ni sa k andeyò de pouvwa. Sa k nan pouvwa, tout kòn nan fò l pouse. Kisa ayisyen an fè lè l nan pouvwa? Li mete tout estrateji deyò pou l kenbe pouvwa a, malonètman. Tout estrateji l genyen, tiye moun, fè tout sa l konnen, fè kòripsyon, ba moun lajan, mache ba moun bagay pou l kenbe pouvwa a. Men jamè mete estrateji deyò, si yon moun mete estrateji deyò pou kenbe pouvwa a, men fè peyi a mache. Bien sûr. Depi w fè peyi a mache, moun yo ap vote w wi. Bon, gade. Fè peyi a mache. W ap fè peyi a mache, w ap fè bagay yo dèlè nòm, moun nan wè ke li pa nan pran ran pou l al fè yon paspò, li pa nan pran ran lè l pa, lè l, moun nan wè ke lè l bezwen yon bagay, li jwenn li san pwoblèm. Moun nan jwenn sèvis, li jwenn sekirite, li ka mache lè l vle, enben moun yo ap vote w wi. Kòm nou nan, kòm nou nan demokrasi n ap pral oblije fè eleksyon, men si gon gwoup moun ki vin la k ap fè peyi a mache, se pèp sa ankò wi k ap di bon nou pa bezwen eleksyon. Men kòm se demokrasi, n ap fè yon eksperyans demokrasi. Y ap fè, men se ou y ap vote. N ap, wi. Se ou y ap vote. Wi, moun ou prezante bay le pèp souvren, se li y ap vote. Nèg isi, Maria Raphaël, nèg isi, politisyen ayisyen, e menm lè pa politisyen tou. Byen ke Ariel li menm se politisyen paske Ariel ap fè politik lontan. Ariel se politisyen li, li pa, li pa, li pa, li pa, li pa yon moun ki sot, li pa yon moun ki soti de nil pa, jan Ayisyen konn di l la. Sa vle di yo tout youn konn lòt. Youn konn lòt. Men gade konsepsyon an, konsepsyon an, Ariel di w se li k legal. Nan kisa Ariel legal la mesye? Nan kisa? Twit blan an ki mete w la k fè w legal la? Jovenel te gentan enstale w? Ki fè w legal la? Mwen konn Ariel di l legal, m pa konn sa l rele legal la. Paske non l site la asasina Jovenel. E nou sot tande jij la la k ap di tout bagay de li la. Jij enstriksyon an. Non, non, m pa konn, fò Ariel di m de ki legalite l ap pale a. Kòm se Ayiti, Ayiti se yon peyi fasil li ye. Li ka di l legal vre. Konprann? Men m ta renmen konn kote Ariel pase l legal la. Konprann? Kòm li gen yon pakèt ti souflantchou k ap mache dèyè l, k ap. E pa jij sa yo te retire pou kòripsyon an? Wi. Yo te di misye pran kòb nan men anpil moun. Bon. Men M pap poze plis kesyon. Sa vle di donk si ta genyen legalite lan, si se, si non, Martine gen rezon vre t ap reklame pouvwa. Paske m pa kwè, pa gen prezidans avi an Ayiti depi apre 86. M pa kwè gen moun ki mouri epi l kite pouvwa pou moun, sa pa egziste non an Ayiti. Kounya misye genlè konnen son pouvwa l gen nan men lavi, li. li p ap separe, li p ap sesi. Yo pa gen moun ki mande w separe pouvwa tou non. Bon, kounya pa kont si pa gen de twa ti visye k mande, e k ap mande pòs. Men pa gen moun ki mande w separe pouvwa. Yo mande w ba peyi a sekirite pou peyi a al nan eleksyon. Pou tout moun ka mache lib, pou moun al kote yo vle, jan yo vle. Si maten an m leve la m vle al Okay, m al Okay. Sanm pa gen kè kase. E sa yo mande w wi. Ou gen 2 zan la ou pa ka fè sa. Ni ou menm ni gwoup moun k avè w yo, ni chèf lapolis la, nou pa kapab. Kon la si n pa ka fè sa, bat bouda nou, se sa yo di nou. Nan w ap prezante tèt ou kòm nan la, ou p ap kite bon valè dezòd ki fèt sou ou nan peyi sa la. Ki kantite ayisyen la k pèdi kay yo la nan peyi a la? Ki kantite moun ki kite lakay yo, tout sa yo te gen anndan kay yo, yo piye kay la? Ou pap di ou pap kite dezòd fèt. Sa yo pa dezòd yo ye? Sa w fè pou sa? Ou pwoteje moun sa yo? Sitwayen sa yo pwoteje? Moun ki oblije pati kite peyi a, kite tout byen yo, moun yo pati, jete yo. Ou pa fè resansman pou konn ki kantite yo ye? W ap di ou pap kite dezòd fèt an Ayiti. Se yon pouvwa legal ou genyen. Kiyès ki legal la? Kò gwoup ki fè tout la, ki mete yo nan plas Ti Klod la? E sa w rele pouvwa legal la? Ak Ti Claude la. Ti Claude se, bon Claude rele tèt li Ti Claude, se pa mwen ki pou rele l konsa. Ou konprann? Sa vle di donk si te gen yon peyi serye, yon jij denstriksyon rete, li pale konsa de ou, se swa jij la te anba kòd oubyen ou menm ou anba kòd. Youn nan nou de a. Kòm jij sa yo retire l sou dosye a, l pa nan dosye a ankò, men ou menm oubyen jij la gen youn nan nou de a yo t ap arete si Ayiti te yon peyi serye. Paske yon jij denstriksyon pa ka rete konsa. Li pale de yon premye minis, premye minis la pa gen anyen, jij la pa gen anyen. Pa gen youn nan yo ki penitansye. Ou wè ou Ayiti se yon peyi fasil. E kòm se yon ekip ti dyòl bòkyè k ap fè politik ann Ayiti, melanje avèk popilasyon an ki se yon popilasyon salòp. E sa k fè wè gen tout dezòd sa la. Pa gen lòt bagay ki fè tout dezòd sa, popilasyon se yon popilasyon salòp li ye. Ki pa janm ka pran responsablite l. Paske nou menm, nou menm y ap dirije a, nou pa nan konfò. Yo pa ban nou mezi, yo pa mete nou an mezi pou nou soti al chache manje pou nou manje. Pou nou ba pitit nou manje, ba madanm nou manje, ede yon vye zanmi, yo pa ban nou posiblite sa an Ayiti. E se tout nèg ki pran pouvwa an Ayiti, nèg la vin kreye espas gang li pou l vòlè avèk zanmi lafanmi l, apre sa li kite peyi a. Nou pa wè tout nèg PHTK yo ki fin vòlè yo, nou pa wè tout se aletranje yo ye. Tout nèg ki bay zam ki gate peyi a la pa gen youn ki la. Gon pitit Mateli k la? Laurent Lamothe ou pa wè lap kriye l di 2 pitit li yo se Miami yo leve, yo mete l deyò nan peyi, nan peyi kote 2 pitit li ap viv. Bon enben tounen Ayiti. Vin viv, bèl Ayiti ou te fè a vin viv ladann. Enben pitit yo ka toujou vwayaje al wè papa yo. Non, li pa gen pwoblèm sa, milyonè li ye. Non, non map pale w ke yo mete l deyò li menm vin viv Ayiti. Bèl peyi ou te ou te ou konstwi pandan 10 an, tounen vin viv ladann. Konprann? Vin viv nan bèl peyi ou te kite a. Nèg yo, nèg yo lè nèg yo dirijan ayisyen, nèg yo, nèg yo, nèg yo, nèg yo detwi peyi a. Nèg yo pa fè anyen k serye pou peyi a, ke vòlè, kraze mouda peyi a. Apre sa tout konnen yo pral viv lòt kote. Men se ayisyen, epi lanfè a yo kite lanfè a pou nou. Depi nèg la dirijan an Ayiti, nèg la wa pa wa pa kouzen l, prezidan pa bòpè l. Li fè sa l vle, epi l jwenn yon ekip ti chyen k ap mache dèyè l politikman, epi pou pèmèt li fè sa l bezwen fè a. Kounye a la, nou se yon nasyon pou n gen yon dirijan, e sèl blan k ka mete l atè. Yon dirijan k pa gen anyen lan men l legal. Sèl blan k ka di l pa vle l ankò, pa gen ayisyen k ka di l pa ka dirije la. Epi n al chita Jamayik, sa n t al fè Jamayik la? Manje n t al manje manje moun yo? Non men sa n t al fè Jamayik? Pandan ke nou tout konnen se konpòtman sa Ariel t ap genyen. Yo youn, tout moun k al Jamayik yo pa t konnen Ariel se konpòtman sa l ap genyen. Paske depi avan yo tout te konnen ke pouvwa a pa dakò bagay k ap fèt Jamayik la. Ebyen ki, kòm Ariel te oblije ale, l ale. Paske blan an se mèt li, l oblije ale, blan an di lè pou l ale, l ale. Men kisa nou wè l fè? Ki konpòtman l gen? E si l gen konpòtman sa, se paske ameriken ameriken apiye l. Li pa ta fouti gen paske Ariel se tchoul li ye. Li pa ka gen konpòtman sa si papa l pa apiye l. Sa vle di blan ap fè nou fè makak, moute desann ap fè makak epi nou menm n ap fè makak vre. Depi n pa ka gonfle ponyèt nou la an Ayiti la pou n jete Ariel fèmen dyòl nou. Aprè ti bagay moute desann al bay gaz chita caricom radòt. M te konnen li pa ta ka lòt jan li pa ta ka pase lòt jan. Kounye a nou pral di m ke wi fò nou ta al chita pou nou te moutre movèz fwa Ariel, tout moun pa konnen Ariel gen movèz fwa deja? A tout moun ki antoure l yo? Fò l t al Jamayik pou peyi a te konnen l gen movèz fwa?